Alo, bonswa, pèp ayisyen. Se m byen kontan jodi an pou m fè ti videyo sa pou yon rezon, pou yon lòt. E m ta swete ke, pa la gras a Dye, pa gade sou moun k ap fè videyo a, men gade pawòl yo. E si pawòl yo bon, e ta ka ede yon grenn moun, yon grenn moun ta tande l epi share videyo a. Ou ka konprann, e subscribe, ou konprann, share videyo a, kite comments and everything. Rezon ke m fè videyo sa, se lè m ap gade an Ayiti, pou m wè frè m, sè m yo, ou ka konprann. E depi kilè n ap lite, n ap batay, pou nou ta renmen yon demen miyò, yon Ayisyen, yon Ayiti, yon lòt fason, yon klète ayisyen. Kòman n ap fè wè yon Ayiti demen, dèske nou menm, sèl sa nou fè, se, e sa ki mal prèske. M pa di se tout Ayisyen ki wè menm jan. Paske lè w ap gade o nivo w ap fè, w ap gade Ayiti, e chak moun wè yon gwoup, chak moun depan de gwoup sa, depan de gwoup sa, gwoup sa, gwoup sa. Èske se sa ki fè yon peyi? Yon peyi pa ka fèt pa yon gwoup. Fò w vize peyi antyèman. Fò w vize peyi a. Mwen menm, sa fè m mal chak gade m wè pou Ayisyen, se batay, se boule, touye frè w, mete kouto, mete dife, mete detwi yon peyi. Kòman w fè pou w ap kraze yon peyi ou vle konstwi yon peyi an menm tan? W ap kraze yon peyi epi w vle konstwi yon peyi an menm tan. Li enposib pou w ap kraze peyi an an menm tan pou peyi a konstwi. Li enposib pou w ap kraze yon peyi epi w ap pou vle peyi a konstwi de menm jan. Ou pa kab kraze l pou l konstwi. Li enposib. Lè w ap gade pou w wè ke m ap gade lan Facebook, m ap wè ke yon fransèz ki ale y ap pale, lòt miss la ap esplike pou wè m ap gade lòt videyo aprè moun mouri, malad, pa ka jwenn tretman, pa gen menm yon famasi anndan lopital. Epi w gen yon gouvèneman. Pwoblèm ki pase tout moun wè tèt yo. Tout Ayisyen k moute nan palè, nan paleman, whatever kote yo ye a, yo wè tèt yo. Yo pa vize yon nasyon. Prezidan an pa vize yon nasyon. Lè w vini nan yon peyi, se pa yon pati, se yon pèp w al defann. E kòman w fè w pral defann yon pèp, e pèp la, ou al defann yon pèp, ou p ap defann pèp la. Lè w byen gade at least, pa ta genyen tout bagay men yon lopital, Prezidan apre prezidan moute, pa gon moun ki wè pou yo fè yon travay nan lopital la. Pa gon moun ki wè sa lopital la bezwen. E poutan isi, nan dizyèm depatman an, ke yo rele dizyèm depatman ki Ozetazini, epi kounye la yo ranmase yon lajan, e tout la moun ap voye bay an kam. Ou ta mande kisa Ayisyen fè. Menm lè w pa te ka fè gwo, ou ta fè yon piti. Lopital la bezwen rekonstwi, bezwen lòt abilite. Nou bezwen bagay, nou, li enposib pou, sa se yon lawont pou Ayisyen. Pwoblèm ki se poz Ayisyen pèdi larezon. Gouvèneman an, paleman an, e sena, e tout ladan yo se menm jan. Pa gen yon moun ki moute prezidan apre prezidan. W ap batay pou Jovenel desann, kounye a kite Jovenel desann yon lòt moute, e toujou la menm choz. Ayisyen pa gen yon pwoblèm prezidan, yon pwoblèm prezidan. Ayisyen plis gen yon pwoblèm pou yo remèt peyi a bay Bondye. Ou pa ka di m yon peyi k ap fè mal, yon peyi k bliye Bondye, yon peyi k ap vole, k ap fè lougawou, yon peyi se vodou y ap bay glwa, se ti Ayisyen k ap bay Bondye glwa, e sa k fè Ayisyen toujou la. E ti pati kretyèn nan ki kenbe Ayiti toujou. Paske Ayisyen pa wè yon lòt Ayisyen menm jan. Ok? Pou se pi gwo pwoblèm Ayisyen genyen, se rayi youn lòt. Yon peyi ki san Bondye, se yon peyi ki pa yon peyi. Yon peyi ki bliye Bondye, se yon peyi ki an eta k ap pi mal la. Se yon Ayisyen sipoze vire fas yo bay Bondye. Aprè tranbleman de tè, tout Ayisyen te pase, Sweet Micky te bay deklè pou Ayisyen fè jèn, pou Ayisyen bay Bondye glwa. Alò se yon sèl ane, Ayisyen fè twòp peche devan je Bondye. Ayisyen, se pou nou pran konsyans. Ayisyen, se pou nou tande youn lòt. Se pa tande sa lòt la ap di, se pou tande pawòl k ap sot anndan bouch moun nan ki ka ede w la. Se pa tande, m ta ka vle di w, gade moun nan. nan deyò l, pou pa tande pawòl k ap soti anndan moun nan. Gen moun ki di bon bagay pou ede Ayiti. Lè m gade pou jan mizik angaje, e kretyen chante, m mande èske gouvèneman ayisyen pa janm tande anyen pèp la di? Èske gouvèneman ayisyen pa janm gon zòrèy pou yo gon pitye? Èske gouvèneman pa janm ka chanje lide fason ke pou yo view, fason ke pou yo wè Ayisyen nan don peyi? Nou gen jèn, nou gen granmoun, nou gen timoun. Vyeya ap pase mizè, jèn ap pase mizè, timoun ap pase mizè. Kòman ou vle pou peyi sa grandi? Lè fin lòt pwoblèm Ayisyen gen ankò, yo kite andeyò. Tout al konble Pòtoprens. Kòman ou fè di m konsa pou w kite andeyò pou al konble Pòtoprens? E kote jaden, kote tè yo? Kiyès ki pral? Tout moun vle nan vil la. Kòman ou fè nou tout al konble nan vil? Nou tout al konble nan vil, nou kite peyi nou, kote nou ne, kote pou nou fèt. Pou grandi, nou chak moun ta sipoze grandi depatman ke yo, kote yo soti. Ou ka konprann, chak moun ta sipoze grandi depatman an. Gouvèneman p ap kenbe pwomès li fè avèk Ayiti. Mwen m te konprann, e m pa nan Ayiti, m pa konnen. Paske lè, sèl sa se bagay sa m ap wè ki devan je m, m ap gade nan YouTube, mete dife, mete, m wè se lontan sa an Ayiti. M wè se lontan sa an Ayiti. Sa se yon bagay ki fè m mal e m priye amèman devan je Bondye pou Bondye kab ouvè zye pèp ayisyen an pou l kapab gade eta l menm jan ke pèp Niniv, Bondye ta pral te voye Jonas al pale pèp Niniv lan pou repanti men tèlman pèp Niniv te mal Jonas te ale a Tasi men apre sa Bondye te voye Jonas nan destinasyon. M ta renmen pèp ayisyen pran yon konsyans pwofon. Ayisyen chante. Mizik an gade, kèlkeswa mo Ayisyen di se pou ou wè ke gon pawòl ki soti, y ap kriye de yon bagay. Men sa Ayisyen bezwen, fondamantal pwoblèm Ayisyen, m te kapab di w se Bondye Ayiti bezwen. Se sispann fè lemal, tounen tèt nou vè Bondye. Tounen tèt nou vè Bondye ki kreye syèl la avèk tè a. Epi n ap wè si Ayisyen p ap jwenn yon chanjman. N ap wè èske se yon pwoblèm gouvèneman, paske kite gouvèneman sa di fòk gouvèneman sa tonbe. Ki valè gouvèneman nou di ki pou tonbe, epi nou gade nou wè Ayisyen lan menm sitirasyon. Ki valè gouvèneman nou di oke, ki pou tonbe, ki pou pa fè tan l, se pou l sot, se pou yon lòt gouvèneman vini. Ayisyen, li lè ke pou nou use mind nou, li lè ke pou nou use panse nou byen, li lè ke pou nou use mind nou, pou nou defann peyi nou, pa kraze peyi nou. Lè n ap kraze peyi nou, touye frè w, touye sè w, se yon krim li ye devan je Bondye. Sispann fè bagay sa yo, frè m ayisyen. Sispann fè bagay sa yo. Ke Bondye Izrayèl la, Bondye Izrayèl la, ka mete men sou ay chak grenn Ayisyen endividyèlman pou Ayisyen kapab pran konsyans pwofon. E m ta renmen nou chak ki renmen e pawòl sa yo ke m di an, e pou nou kapab share videyo sa pou l menm rive, ta rive nan je gouvèneman an Ayiti pou l kapab wè E Ayisyen bezwen yon chanjman. Ayisyen bezwen yon chanjman, e pa chanjman voye Jovenel jete ki pral fè chanjman. Se yon chanjman de kè Ayisyen bezwen. Yon chanjman de kè Ayisyen bezwen e remèt Bondye e lavi nou. Se sa sa m t ap di. Ke Bondye gade nou, ke Bondye kouvri nou, ke Bondye pran swen jalou de nou menm, ke Bondye e kote chak moun ki pral tande videyo a, silvouplè, share videyo a, afen ke li va tonbe nan zòrèy chak moun.